Bonjou, bonswa, tout moun kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm. Jodi a se yon gran jou pou mwen, se yon reyèl plezi pou mwen, pou m kapab salye nou. Jodi a ki se 20 fevriye 2022, m salye tout moun, malgre nou gen lontan nou pa rankontre pou nou fè yon ti pale. Jodi a mwen gen yon gran frè avèk nou la ki se yon manm TLC. Ya, misye fenk fè pati de manm TLC, li fenk antre nan biznis lan. Men misye espesyalman li ta renmen konnen plis de konpayi a, plis de biznis lan paske li vle fè lajan, li vle antre nan biznis lan pou fè lajan menm jan kon tout moun ap fè l la. Jodi a misye soti trè lwen nan kapital, yeah, nan Repiblik Dominikani an. Li vin rankontre m nan zòn pa m lan, yes, ki se Las Terrenas de Samaná. Li rankontre m paske li ta vle fè biznis lan mache pi devan. Nou konnen se konsa nou fè l, nan biznis konpayi TLC a, se yonn ede lòt. Menm jan videyo m konn fè yo, nou konn tande m ap di se kwense moun mete moun, se yonn ede lòt, sa vle di depi moun nan vle fè biznis lan, nou la pou nou ede moun nan avanse pou biznis lan kapab reyalize. Just se konsa. E nou pral prezante frè a, li menm li pral esplike nou de li, li pral di nou kote l soti, li pral di nou kòman l rele e li pral di pale avèk nou. E konsa n ap kapab ede l avanse nan biznis lan, dakò? Avèk nou konfrè a. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout la byen. Non pa m se Samelo. Bon, si nou wè m mal pale nan videyo a, se paske se pou la premye fwa m ap fè sa. Nou pa bezwen kritike m pou sa. Bon, m vin kot frè a la pou m pale de frè a. Pou frè a esplike m plis enfòmasyon, pou m plis enfòmasyon sou biznis lan. Paske m pa tèlman bon ladan l. Ok, jan nou tande la, e konfrè a li menm li vini, li vin konnen plis de biznis lan, li ta renmen konnen plis de biznis lan. Se pou sa li prezan jodi a nan biwo a. Li vle konnen plis de konpayi a, kòman l kapab fè plis lajan. Bon, kesyon m ta renmen poze w, m ta renmen konnen, ou te esplike te 5 fason moun ka fè lajan nan biznis lan. Men m ta renmen konnen plis enfòmasyon de sa yo. Ok, e frè e sè yo, m panse nou la n ap swiv. E konfrè a li menm, e frè Samelo, e pa vre? Frè Samelo li menm li ta renmen konnen e 5 fason yo kòman ou kapab fè lajan lè w antre nan biznis lan. Premye fason ou ka fè lajan nan biznis lan, lè w fenk antre nan biznis lan, konpayi a fè w kado sa k rele yon website. Ya, gen moun ki ka di website, sa depan de lang ou pale a, website. Ya, ki vle di website la ki vle di se magazen ou, se boutik ou. Lè w gen website sa, tout pwodui konpayi ou enstale sou li. Non pa ou ki fenk antre nan biznis lan enstale sou website la tou, nimewo telefòn ou, eksetera. Chak fwa gen yon moun ki rankontre avèk paj biznis sa ki se paj biznis pa w la, li achte yon grenn pwodui, konpayi a peye moun nan pou sa. Ou menm tou konpayi a peye w. Ann pran egzanp moun yo. M ap prezante nou yon pwodui. Nou gen pwodui sa ki se yon wasote. Pwodui sa se li ki bon pou retire grès anndan vant ou a. Yon moun moute sou paj biznis lan, l achte yon package. Package la gen 5 ladan. Gen package tou ki gen 10 ladan. Si moun nan achte yon package konsa ki gen 5 ladan, imedyatman moun nan fin fè acha a, konpayi a voye pwodui a ba moun nan, ou menm tou tou resevwa 20 dola ameriken. Sa se premye fason ou kapab fè lajan nan biznis lan. Ann pran egzanp, si toutfwa, frè sa, coach Samelo ta va jwenn yon 5 moun ki achte 5 package pwodui sa sou paj biznis li an, la, menm kote a, konpayi a voye mesaj ba li kote ki fè 100 dola ameriken, paske gen 5 moun ki achte 5 pwodui sou paj biznis li a. Se premye fason ou kapab fè lajan nan biznis lan. Si frè Samelo, coach la potko konn sa byen, li tou konn sa jodi a. Ok, dezyèm fason ou kapab fè lajan nan biznis lan, se lè ou entegre yon moun, sa k rele enskripsyon. Se menm tankou ou fè enskripsyon. Pa egzanp, mwen menm, m sot legliz la la, m kwaze avèk yon frè, men li pa manm legliz la, li pa moun legliz, epi mwen pale avè l, mwen ba li levanjil la, li aksepte vin mache ansanm avè m, li vin antre legliz, menm lè ke li pa vin mache nan legliz pa m lan, menm lè ke li pa mache nan legliz pa m lan, men kanmenm li antre nan legliz, li konvèti, epi li aksepte Jezi paske se mwen menm ki te pale avè l. La kounye a la mwen gen yon rekonpans, rekonpans sa se Bondye k ap ban m li paske m ap chache, mache chache lèzam pèdi. Se menm jan konpayi a li menm tou, imedyatman ou antre nan konpayi a, ou pale avèk yon moun de konpayi a, moun nan menm li chwazi vin antre nan biznis lan, li fè pati de manm konpayi a, konpayi a menm tou li ba w yon richès pou sa, li peye w pou sa paske se ou menm ki te chache moun nan, li ka peye w, ou ka fè 40 dola jiska 200 dola. Sa se dezyèm fason moun ka fè lajan nan biznis lan. Mwen pa konnen coach Samelo si w vrèman konnen, konprann de fason m ba w la anvan m kontinye, m ta renmen ou di m èske ou santi w w ap nan biznis, èske w santi biznis la gentan nan san w, pa mwayen de jan ke m pale ansanm avè w la. Bon, pa mwen, jan w pale avè m nan la, m santi mwen kòmanse ap konprann li. Pa pwoblèm. Coach la, sa w ap di, m pa konnen si w gen kesyon toujou, paske m ta renmen pale avè w. Yon dènye kesyon la. Dakò, kòm coach la di se yon dènye kesyon li genyen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen pou dènye kesyon coach la. Konnen si m antre a 200 dola, konbyen kòb m ta touche chak mwa? Ok. Touche chak mwa coach la, kesyon sa w poze a, kòman m te ka di eskize mwen, se yon kesyon ki tankou bèl, li pa joli. Paske sa pral depan de kote w ye a, ki kabo, ki valè kòb w ap bezwen pou w rantre a. Si w, pa egzanp, si w menm ou ta va gen 200 dola nan men w, ou ta renmen antre nan konpayi a, m panse ke nan 200 dola w ap gen nan men w la, l ap gen rès k ap rete pou ou. Paske konpayi a li menm li pa, pou Repiblik Dominikani an, ou pa bezwen 200 dola pou antre nan konpayi a. Ou pa bezwen 200 dola, w ap bezwen 150 epik dola pou antre nan konpayi a. Sa vle di, lè w antre nan konpayi a avèk 150 epik dola, m sot di sa deja nan videyo a, konpayi a ap voye 10 grenn konsa pou ou. W ap revann sa yo a 20 dola. Yeah, w ap revann sa yo a 20 dola. Epi kounye a la, si w pa bwè nan yo, w ap vann yo pou 200 dola. La ou gentan fè 40 epik dola benefis. Yeah, ou gentan fè 40 epik dola benefis. Sa vle di san pwoblèm. Si toutfwa tou, ou bwè yonn, ou itilize, ou vann 9, la w ap fè 30 epik dola benefis. Tandike konpayi a kreye yon website pou ou. Website sa li peye pou ou a, ou ka poko menm vann pwodui yo, ou jwenn 5 moun k achte pwodui sou website la, ou tou fè 100 dola ameriken. La ou gentan pote kòb ou te depanse a san pwoblèm. M panse ke tout moun konprann, e coach la tou, m panse ke ou klè avè m. Si w gen kèk ti kesyon w ap poze ankò, kòm ou te di se dènye kesyon, e m panse ke nou kapab pran fen la avèk coach la, epi nou kapab fè lòt ti rezime anvan nou fini. Dakò coach la, m pa panse si w gen yon lòt bagay w ap di ankò. Bon, sa se tout kesyon m t ap poze. Ok, mèsi. Mwen espere ke nou dale, nou like, dale like, me gusta. E ya. Dakò, e moun k ap gade nou la, e m panse gen anpil moun k ap gade videyo. M tande coach la di dale like e bay me gusta. E sa vle di ke abòne epi pataje, like paj la, se sa. Ya, anpil lè sa ke videyo ap mache, n ap ka plis konnen.